Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè nou pral gade ti videyo sa. Kote moun chans yo lou yo? Moun anyen pa ka mache pou yo. Kèlkeswa pòt yo fè, yo frape, li ouvè pou lòt moun, men pou ou li p ap ouvè. Enben, jodi a nou vin mete yon pwen final avèk sa. Ou wè esans vani, ou konn esans vani. Nou tout ki la nou konn sa k rele esans vani. Non, dèfwa nou konn mete nan ji, dèfwa nou konn mete l nan labouyi, nou fè lòt bagay avè l tou. Enben, l pa sèlman bon pou manje, li bon tou pou ouvè pòt ki fèmen sou lavi w. Ou pral achte yon boutèy esans vani, epi ou pral achte gwo sèl nan mache oubyen kèlkeswa kote ou ka jwenn gwo sèl la, esans vani. W ap pran yon bokit dlo cho, m pa di dlo frèt. Dlo a gen dwa tyèd oubyen cho a mezi ke ou ka sipòte. W ap vide enpe nan esans vani lan ladan l epi w ap mete gwo sèl. Lè w fin benyen lannuit, ou byen benyen, kounye a la, ou fin benyen a savon nòmal, ou fin pwòpte kò w, ou rense kò w, kounye a la ou pral rense kò w dezyèm fwa avèk peny sa, avèk dlo cho, gwo sèl, esans vani, de la tête aux pieds. W ap fè sa pandan 7 jou, youn dèyè lòt, oubyen w ap kontinye fè sa jiskaske ou jwenn rezilta ke w bezwen. Ou ka fè sa pandan 14 jou, ou ka fè sa pandan 21 jou. Poukisa? Paske gen moun, chans li pi lou pase yon lòt. Gen yon moun ka fè yon rityèl, menm jou a pòt la ap ouvè pou li. Gen moun li oblije pran 14 oubyen 21 jou, tou depan nan ki fason ke. Gade ou menm, pa rete atè a, leve pye w, degaje w, ou soti nan sa w ye a. Pa bliye like, pa bliye abòne, pa bliye pataje, pa bliye kite yon kòmantè.